Bonjou, bonswa mes amours, nou diw byenveni sou chanèl Adlène Toussaint, tifi bab la. Jodi a se yon reyèl plèzi poum kapab avèk ou nan yon nouvo videyo. Ou menm ki te abòne avèk chanèl la, mwen pran tan poum kapab diw yon gran mèsi spesyal avèk ou menm paske ou te abòne a chak videyo kem lage, ou toujou like, kite yon kòmantè pou mwen. Ou menm ki potko fè sa, nap mandew tanpri pou kapab abòne avèk nou, peze ti klòch notifikasyon an pou kapab wè tout videyo ke nou poste, e ou pap regrèt sa, paske se bagay kap itil ou ke wap jwenn sou chanèl la. Mèsi avèk ou menm ki toujou la pou nou avèk sipò ou toujou pataje videyo n yo, nou diw mèsi pou sa. Jodi a, videyo ke mwen pote pou ou, depi semèn pase mwen te genyen pou m te kapab poste yon videyo kote ke mwen ta pral esplike nou kòman vi Chili a ye, men pou yon rezon ou pou yon lòt mwen pat ko poste videyo sa. Jodi a mwen vin esplike nou kòman vi Chili a ye. Ok, Chili se yon kote anpil, anpil, anpil Ayisyen ap viv ladan l. E avan nou te vini tou, nou te konnen se yon kote, tankou lè ou vini ou t ap travay alèz, tout bagay t ap fasil pou ou. Oparavan, Chili te trè fasil pou moun ki te vini nan ane avan yo, egzanp tankou 2010 a 2017, li te trè trè fasil. Men, pou moun ki te vini nan 2018 yo, li pa osi fasil paske travay vin yon ti jan difisil anpil, paske gen, vin gen anpil Ayisyen k ap, e pa sèlman Ayisyen, anpil anpil lòt nasyon vini koz ke prezidan k te la avan li pa t rasis menm jan avèk sa ki la kounya, li vin koz ke anpil Ayisyen pa ka jwenn travay, anpil lòt nasyon tou pa jwenn travay, men nou menm Ayisyen nou sibi anpil, paske nou, ou konnen lè ou pa nan peyi w, ou pa kapab travay, fòk ou gen yon aktivite ke w ap fè, sanzavwa sa ou p ap kapab viv. Èske Chili genyen travay anpil? Te gen travay anpil pou moun ki te vini oparavan yo. Poukisa Ayisyen ki t ap kite Chili, kite Chili, kite Chili, sa ka li Ayiti oubyen Brezil oubyen lòt kote tankou Meksik, yo vin aprann ke si yo ale Meksik, y ap kapab rive nan grann pwisans lan alèz. Se sa k fè ke ou wè anpil Ayisyen kite Chili, yo pran wout Meksik la pou yo. Sa k fè anpil Ayisyen kite Chili, retounen Ayiti, pifò Ayisyen ou wè ki kite Chili, ki ale Ayiti, se paske yo panse lè yo te vini Chili, tankou yo pa t ap bezwen travay di pou yo te kapab manje, oubyen yo panse se yon peyi kote ke yo t ap chita tout jounen san yo pa al travay, epi kote ke yo t ap kapab al bay blag avèk zanmi, distrè yo, bagay sa yo. Non, Chili pa konsa. Lè w ap viv nan peyi, tout peyi etranje, lè w nan peyi etranje, chak jou konsekitivman fò w al travay. Fòk ou al travay, paske si ou pa travay, ou p ap manje. Tout moun konnen sa, si ou pa travay, ou p ap manje. Fòk ou travay di anpil. Ebyen, kisa k vin pase? Lè Ayisyen yo vini, yo wè pou y ap leve chak 7 è di maten pou yo pral travay. Epi sa k pi rèd la, gen anpil fredi. Lè se nan dat fredi, ou gentan konnen Ayisyen pa fonksyone avèk fredi. Si gen fredi, yo t ap renmen tankou pou yo rete sou kabann yo, kouvri, fè anpil love avèk madanm yo, ou wè sa m di w lan? Se konsa. Lè yo vini, yo wè pou yo pral travay tankou a 8 è nan maten, pou y ap sot travay a 6 è de laprèmidi. La ou pa gen tan pou al kay zanmi, al bay blag, al di kisa k te pase kay vwazin nan. Pa gen bagay konsa. Epi tou, travay, se pa sèlman travay sou biwo ki genyen. Si tankou ou pa al lekòl, ou pa gen yon metye nan tèt ou, w ap oblije fè nenpòt travay. Ayisyen an, sa w wè k ale Ayiti yo, yo pa renmen fè nenpòt travay. Yo panse se te travay sou biwo ke yo t ap vin jwenn sèlman. Tankou mete vès, non. Nan peyi etranje, moun fè nenpòt travay. Kenpòt travay la fòk ou fè l. Paske fòk ou peye kay, menm si moun Ayiti pa konn sa. Lè yo voye mande w yon kòb, yo, tankou ou pa voye l ba yo, yo konprann tankou se espre yo fè. Gen de pafwa, ou touche kòb la, ou nik peye kòb bil, tout bil, yo konnen fòk ou peye tout bil. Se nan kòb sa a pou peye bil, ti kòb ou touche a. Si w gen yon moun pou jere Ayiti, pou jere l. Men, moun ki fè plis transfè, se moun Chili. Wi, anpil moun konn sa. Se moun Chili ki fè plis transfè Ayiti. Sa se kach. Pou fi, Chili pa osi fasil. Pou m konkli avèk moun k ale Ayiti yo, sa vle di moun nan li menm, depi ou pa dakò pou fonksyone nan sistèm peyi a, ou p ap ka viv ladan l. Paske fòk ou travay, e fòk ou fè nenpòt travay la. Nenpòt travay la fòk ou fè l. E pa sèlman mete vès la sou biwo, nenpòt travay la, epi tou, ou pa ka kanpe nan travay moun nan. Si moun nan pa renmen l, se nòmal pou l tounen Ayiti. Ou wè sa m di w la? Fòk li retounen Ayiti, fòk l al chita sou bout mi toujou, al bay blag epi mande moun ki lòt bò yo, voye 20 dola pou yo, lè yo pa voye l, yo rayi w, epi yo di se w ap fè stil kounye a paske w dyaspora. Pandansetan ke lavi a pa mande sa, fòk ou fè efò pou tèt ou. Nan nenpòt sitiyasyon w ye, fòk ou bat pou retire tèt ou ladan l. Si w fenk parèt nan peyi a, fòk ou dakò adapte w avèk sistèm peyi a. Lè w nan travay moun nan, fòk ou aprann vini ladan l alè. Ou pa ka plenyen pou travay. Ou rive nan biwo moun nan, li ba w travay la, epi lè fini ou vini nenpòt lè w vle nan travay moun nan. Ou vini lè w vle, ou antre lè w vle, lè yo ba w brek a 1 è, pou 1 è edmi, oubyen 2 zè, ou menm w ap vini nan travay moun nan a 3 zè. Lè l revoke w, ou di yo rasis, yo pa vle wè, yo pa vle wè nwa. Pandansetan, se ou menm ki pa mache sou lòd avèk prensip, avèk disiplin. Tout bagay gen lòd, gen prensip e disiplin. Si w pa dakò mache nan lòd avèk disiplin, kèlkeswa kote ou ye, ou deja echwe. Si w nan travay moun nan, ou konnen, pou rantre a 8 è edmi, depi 8 è, sòti lakay ou, si ou pa gen machin, oubyen si se tann w ap tann taksi, fòk ou sòti avèk yon lè pou kapab rantre a lè nan travay la. Menm si travay la te di, m konnen Ayisyen p ap fè nenpòt, depi travay la di, yo toujou gen pwoblèm ansanm avè l. Non. Pandan w poko jwenn lòt, se ladan l nou ye, pa di w ap kite l pou w al jwenn yon lòt ki pi fasil. Ok coucou mes amours. Aprann adapte w avè l epi Bondye ap fè w jwenn yon lòt ki pi bon ke sa. Ou wè sa m di w lan? Ebyen, Ayisi, majorite Ayisyen pa dakò mache sou prensip, se sa k fè se Ayiti sèlman y ap ka viv. Ou wè sa m di w lan? Epi tou, pou nou menm fi, travay pa osi fasil pou nou. Epi, pou moun, tankou, pou yon fi jwenn travay Chili, fòk tankou ou nan kolòn, paske se kolòn ki bat. Fòk ou gen zanmi, tankou pou ap di, yo pa bezwen moun nan travay kote ou ye a. Gen Ayisyen tou ki p ap di w. Ayisyèn ki, fi yo konsa paske gason yo pa tèlman rasis, ou konnen fi. Majorite nan yo, kòman yo ye. Moun nan li p ap di w tankou si gen travay. Si yo bezwen moun nan travay la la, li p ap di w sa. Si ou pase, ou pa jwenn chèf travay la, l ap di w konsa ke yo pa bezwen moun, yo pa bezwen moun, chèf la pa bezwen moun nan moman an, yo p ap pran moun ankò. Nou konplè nan travay la, yo pa bezwen moun. Majorite Ayisyen rasis. Non, ou pa dwe konsa. Si Bondye li menm li te chwazi w met nan plas la, si w wè on lòt moun, li menm, li bezwen tou, ede l. Egoyis pa bon. Lè w egoyis, li pa bon pou ou. Paske, ou wè sa w fè yon moun, w ap jwenn yon lòt moun fè w li. Si yo bezwen, imajine w, ou gen dwa nan plas sa la. Epi, aprè yon ti tan, ou gen dwa pa ladan l ankò. W ap toujou bezwen yon moun, w ap toujou bezwen èd moun. Pa di paske ou nan plas sa la, ou santi ou gwo, ou p ap bezwen moun. Nou youn bezwen lòt. Si Ayisyen te genyen tèt ansanm, nou t ap rive lwen. Nou pa t ap nan nivo kote ke nou ye la. Nou t ap rive lwen. Ebyen, lefèt ke nou pa gen tèt ansanm, kisa k rive? Nou echwe. Gade kisa k ap pase nan peyi nou. Men nou pa ka fè anyen paske san kochon an toujou nan nou. Se sa k fè n ap toujou gen anpil difikilte pou nou viv, n ap toujou bezwen se nan lòt peyi pou n ale pou nou viv byen. Pandansetan, ou ka viv byen nenpòt kote ou ye. Se pa pou di se kite la pou ale la. Se paske nou pa gen tèt ansanm. ki fè nou toujou ap kouri moute, kouri desann, pasi pala. Ebyen, se sa k fè lè w wè fi yo kreye chanèl, se pou nou ede yo grandi, pataje videyo yo, subscribe ansanm avèk yo. Kite yon ti kòmantè ankouraje yo. Epi tou ou menm ki gen chanèl aprann gade fèl pou moun nan epi dil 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 fèl pou ou back oubyen di moun nan fèl pou ou menm wap fèl back pou li. Epi konsa nap rive lwen paske nou chak la nou bezwen yon bagay pou nou distrè nou. Ou wè sa m di w lan? E pa tèlman gen travay pou fi sof ke Nou viv byen, sa ki gen bon mari viv byen, e konsa tou sa ki pa gen mari yo, yo oblije, tankou, yo viv, nou konprann sa m di a. Gen fi tankou ki pa chwazi gen yon vi stab, swa li genyen mari l Ayiti, li pa chwazi viv yon vi stab, genyen tou ki gen lòt moun, yo oblije pran yon moun pou ede yo, bon, relasyon Ayiti a li menm, li gen dwa kraze, yo pran yon moun pou yo pran yon moun pou ede yo, peye bil pou yo, peye kay pou yo, epi konsa tou yo ka vin fè yon fwaye, mari avèk madanm yo menm arive marye, egal gason ki te rantre yo a. Majorite k fè sa, men gen anpil fi ki genyen pasyans, li aksèpte li viv jan l ka viv, li toujou tcheke travay, epi li toujou jwenn moun pran l nan travay, ede l, tankou pou l peye bil li, pou l peye bagay. Men gen fi tou, ou konnen, e pa tout fi k renmen soufri, genyen ki oblije lage vi yo nan nenpòt fason. E lè w lage vi w nenpòt fason, li pa bon, paske ou te gen dwa gen yon moun k ap swiv ou depi byen lontan, li te bezwen yon moun pou l fè vi l, epi li t ap swiv ou. Men lè l vin gade li wè ou nan 2, 3, 4 gason, oubyen ou pran sa ou pa ret avè l, ou fè yon 2 mwa avè l, ou kite l ou pran yon lòt, li pa bon. Lè w se fi, si w ap fè yon vi, ou fè yon vi. Si moun nan renmen w, avan w reponn li, swiv li. Epi di l de pawòl pou w wè santiman l kote li, èske se pa nan tenten li vin pase w. Se konsa bagay la ye. Nou menm k ap viv Chili, pa dekouraje, toujou mete entèlijans ou deyò, mete entèlijans ou deyò, epi lè w nan travay moun yo rantre avèk lè. Toujou chèche pale ansanm avèk moun. Menm si gen anpil moun ki rasis, yo gen dwa bezwen yon moun nan yon travay, epi moun nan fè w konnen. Se pa kouri tankou ale lòt peyi di w pral viv pi byen pase sa. Tann lè pa w la rive, tann repriz ou rive. Ok mes coucous, mes amours. Mwen santi m kontan paske w te pran le tan pou te kapab tande videyo sa a, e sa fè m plèzi. Ou menm ki potko abòne avèk chanèl la, m ap mande w pou w kapab abòne, epi pa bliye ban m yon like pou di m èske w te renmen videyo a, epi kite kòmantè pou mwen pou di sa w t ap renmen. Mwen pa vle fè videyo a tèlman long, se ladan m ap, se la m ap mete fen ladan. Avan m ale, men sa m ap di w. Toujou rete pozitif nan tout sa w ap fè. Menm si nou konnen bagay la pa fasil, men toujou rete pozitif. W ap toujou jwenn dekourajman, w ap toujou jwenn kritik, men pa pè kritik, kwè nan Bondye. Ok? Mèsi paske ou te pran tan pou te gade videyo sa. Mwen renmen nou anpil, paske san nou menm, mwen pa t ap nan nivo kote m ye a. I love you so much. Ok mes amours. Bye.